Frè m ak sè m yo, nou rive nan dènye moman. Si yon Ayisyen ta vle pran yon ti kras konsyans pou l ta pran l koulye a. Si yon moun ap byen analize la nou te kanpe deyò a avèk kèk mesye yo la nou t ap pale, ou pa fouti kontwole konbyen jou Pòtoprens rete kounyela pou li eksploze nèt. Ou pa fouti kontwole. Dèfwa, ou konn ap fè yon kalkil, ou di bon, tèl zòn kraze, aprè 6 mwa, tèl lòt zòn kapab kraze, pa gen kalkil ankò. Ou ka dòmi jodi, demen ou tande yon zòn vide de popilasyon. Dayè, si yon moun remake, w ap wè ke gen yon pè total ki anvayi tout moun. Tout moun kriswa ki gentan kouri kite kay yo. Se pa kòmsi vyolans la dirèk ki rive anndan kriswa non. Se kòmsi pè la ki jeneralize. Moun nan li remake ke moun ki Solino, yo kouri kite Solino. Moun Nazon wè moun ki Solino kouri kite Solino, yo menm menm yo kouri kite Nazon. Moun Kriswa wè moun Nazon kouri kite Nazon, yo te Kriswa, yo kouri kite Kriswa, e w ap wè se kankou yon domino, yon efè domino. Paske konfyans la li disparèt. Pèp la pa kwè nan Leta, li pa fin gen konfyans anndan lapolis la, moun yo santi ke yo livre a yo menm. E sa ki pi dwòl la, padela tout pwoblèm sa yo, moun ki swadizan responsab politik yo, se zafè pouvwa ap regle toujou. Nèg ap batay pou pòs, ki moun k ap premye minis, anfèt, premye minis la la deja, ki moun ki ap minis, ki moun ki pral tèl direktè, se sa wi k ap diskite. Pa menm genyen yon ti plan de sekou pou yo ta di bon, jan bagay yo pral la, ban nou si n ta kreye yon gwo prezans lapolis. Nou pa di pou lapolis ni al tire, ni al fè sesi, ni al fè sela. Gwo prezans lapolis, omwen nan yon liy. Si moun yo ta wè ke gen anpil prezans fòs lapolis, pè la ta diminye lakay yo, yo pa ta kouri osi vit ke sa. Pa gen anyen ki fèt. Tout moun abandone a pwòp sò yo. E mwen menm, franchman, mwen menm m ap gade, nou nan menm sitiyasyon, sèt, men m ap gade Ti Gaël yè. Kòmsi kè m rache. Pou wè kòmsi w pran yon jèn timoun konsa. Gaël se yon timoun, m ap pale de Ti Gaël, Ti Gaël, Doktè Gaël. Depi m konn Gaël tou piti, Gaël se yon jeni li ye wi. Se di m konn Gaël depi lè Gaël kay Mè Sacré Cœur. M pwofesè Gaël pandan menm katran kay Mè Sacré Cœur. Depi Gaël piti se yon jeni li ye wi. Se yon timoun, nan kèlkeswa peyi ou plase l sou latè, l ap reyisi menm jan ak tout gwo entèlektyèl blan ki nan peyi a wi. Pran Ti Gaël sa w wè la, plase l Harvard, l ap youn nan meyè etidyan nan Harvard wi. Retire Ti Gaël Harvard, voye l Yale, l ap menm jan wi. Voye l ann Ewòp nan nenpòt lekòl menm jan, se yon jeni li ye. Alò pou yon timoun konsa, ki avèk tout disiplin de vi l, avèk tout anvi viv li, avèk tout anvi etidye l, kòmsi la pou wè ke yè m ap gad Ti Gaël, se mwen menm ki ranje kòl mayo Ti Gaël. Tèlman Ti Gaël sòti la avèk yon espri de panik, paske yo di bandi yo rive Nazon kote li rete, manman l ak papa l ap eseye pran kèk ti bagay pou yo ta deplase. Alò, lè w pran yon timoun konsa, ki laj Ti Gaël? Ki laj Ti Gaël? Ti Gaël, konbyen l gen? 22 zan. W ap pran laj Ti Gaël, 22 zan. Gaël fin klas li a 18 an. Alò kounye a pou w pran yon timoun konsa, nan yon peyi kou Ayiti, avèk tout espwa pou l viv, e nan sitiyasyon sa a pou l ap evolye. E m pran yon egzanp, m pran yon non. Ou ka miltipliye non sa pa dè milyon de jèn ki nan sitiyasyon sa a. Gon pastè ki gon priyè l t ap fè ki vin kòmsi, ki vin, ki komik e ki kòmsi, ki vin parèt yon bagay ki nan lespri tout Ayisyen. Èske sa pa di w anyen? Mwen, m pa oze entèwoje Bondye, paske Bondye se granmoun, Li konn tout sa pou l fè, lè pou l fè l. Men mwen menm, m ap tou senpleman di, Bondye, si w gen yon plan pou Ayiti, m panse dènye moman an rive pou kòmanse egzekite plan sa a. Nou bezwen sèlman viv. Nan 12 milyon ayisyen an, m pa kwè genyen 1000 ki gen foli gwo chèf. Sa pa enterese Ayisyen. Kisa nou bezwen sèlman? Nou bezwen kapab, si yon ti pyès kay nou genyen, rete ladan l. Nou pa bezwen Leta ba nou manje, n ap degaje nou. Sa k ka manje yon kasav, yo t ap toujou manje yon kasav. Sa k pa gen pou yo manje, t ap jwenn yon lòt moun pou ba yo yon ti kras manje. Nou bezwen sèlman lapè. E se sa sèlman n ap mande w, Granmèt. Nou bezwen lapè. Nou bezwen lapè pou malere kapab viv. Nou bezwen lapè pou jèn timoun sa yo ki fin lekòl yo byen bonè, ki nan inivèsite, pou yo kapab omwen panse ak yon avni. Ayisyen pa kapab ankò. Se rèl pa m kòm Ayisyen. E frè m ak sè m yo, m ap lapriyè pou ke rèl sa sòti nan kè chak Ayisyen, kèlkeswa kote yo ye. Youn nan baz ki toujou bay jenosid nan yon peyi, c'est le silence. Lòske pèsonn pa di anyen. Pèsonn pa janm pale sou anyen. Epi w wè au fur et à mesure, sitiyasyon ap degrade e aprè yon tan, nou rive nan yon limit de non retour, dega fèt, kantite moun mouri. Wè, si popilasyon an pa t ap kouri aktyèlman kite zòn vyolans yo, yo egzajere yo, t ap gentan gon jenosid deja. Se paske moun yo ap deplase. E n ap rive nan yon limit, jan bagay la prale a, yon moun gen dwa pa ann Ayiti, men nou menm nou wè reyalite a. W ap rive nan yon limit, se kòmsi w ap nan yon mur. Sa vle di, ou te gen dwa genyen 10 kilomèt devan w, w ap fè bak. W ap fè bak. Men nan limit 10 kilomèt la, gen yon mur kote w pa ka fè bak ankò. Epi, pandan w ap fè bak la, w ap fè bak la, w ap rive yon kote, do w ap rive nan mur lan, p ap gen okenn kote ou kapab ale ankò. Lè sa, tout popilasyon ap antase, epi w ap tande ki dega ki ap fèt. M pa konnen si m ap mouri deja. M pa konnen si m ap viv reyalite a ansanm avèk moun ki pral soufri yo pandan lontan. Men m konnen ke si pa gon priz de konsyans, frè m ak sè m yo, n ap rive nan sa kanmenm. Maten an, nou nan radyo Tele Pitit Manman Mari. Nou konnen ke se yon ti televizyon an liy ke nou genyen. Pa gen anpil moun ki ap tande sa nou ap di a. Men nou fè devwa nou pou nou rele anmwey maten an. E n ap mande pou chak moun fè devwa yo. Gen Ayisyen ki reyisi, ki ap viv nan tout peyi. Menm si ou tande ke gouvèneman ki pral monte Ozetazini an, li plis panche adwat, men gen Ayisyen ki ladann kanmenm. Mwen menm maten m envite tout Ayisyen, menm si paspò ki nan men w lan, se yon paspò ki se yon paspò fransè, ameriken ou kèlkeswa lòt peyi, se yon paspò ki gen l'ONU oubyen ki gen PNUD, m ap di w pa bliye, se yon Ayisyen w ye. Kèlkeswa moun ou kapab pale avè l de sa ke nou ap viv kounye la Pòtoprens lan, fè l. Si w gen stasyon radyo nan kèlkeswa peyi sou latè, si w ka di yon mo, di l. M ap redi sa ankò e m asime responsablite a. Legliz la, legliz katolik, pa dwe kite sa fini konsa pou yo rete dans le silence. Nan lavi an, gon prensip depi nan tan ansyen ki di ke une goutte d'eau qui tombe incessamment peut creuser jusqu'à la pierre elle-même. Sa vle di, frè m ak sè m yo, wè pawòl ki pozitif la, ou pa dwe janm sispann di l. Ou pa dwe di nan lespri w ke mwen te di tèl moun fè yon bagay. Mwen di l sa de fwa, twa fwa, kòm li pa fè l, m ba l vag. Pa gen sa nan legliz. Mesaj de prise de conscience lan, li dwe toujou ap di. E otomatikman ke li di a repetisyon, Lespri Sen ap fini pa fè l fè efè nan kè ki pi di yo. Fòk legliz la wonp silans li. Fòk gen yon pawòl ki pale. Fòk otorite yo pale. Fòk kòmsi moun ki se gran pastè nan sosyete a, ke se swa an Ayiti yo ye, ke y ap viv nan plizyè peyi, fòk yo di yon mo. E yo pa bezwen di ankenn pawòl ki pral kreye plis twoub, plis konfizyon, ki pral montre ke tèl moun panche agoch, tèl moun panche adwat. Pawòl la, li dwe ini dan tout lang yo. Se lapè ke Ayisyen bezwen. Legliz katolik dwe pale plis sou sa. Legliz pwotestan dwe gen kouraj pou yo pale plis sou sa. Vodouyizan yo, tout moun ki gen posibilite pou yo kapab konvenk menm yon moun anplis. Fòk nou preche ke peyi a se lapè ke li bezwen. Malere yo pa kapab ankò. Se pa Solino ki kraze sèlman. Se prèske chak 6 mwa yon katye popilè yo nan eta sa. Nou konnen gen Bondye e nou konnen pa gen konsyans ki pa kapab chanje. Menm moun ki avèk zam yo, menm moun ki ap kraze, ki ap boule, ki ap detwi, yo gon konsyans yo kapab chanje. Nou menm kòm kretyen, nou menm kòm moun ki wè bagay yo diferamman, fòk nou pale, fòk nou aji, fòk nou lapriyè. Se mesaj sa a, maten an mwen vin di tout Ayisyen k ap viv sou latè. Sa ki Ozetazini, sa ki o Meksik, sa ki Repiblik Dominikèn, kèlkeswa kote ou ye sou latè, pran yon ti tan jodi a, patikilyèman kòm se vandredi, lapriyè pou peyi Dayiti. Mande Bondye pou li mete lapè nan peyi Dayiti. Mande Bondye pou li touche konsyans yo nan peyi Dayiti. Pou ke omwen vyolans yo kapab fè yon ti kanpe. Pou malere pa fin fou nèt nan peyi an. Frè m ak sè m yo, reyalite ki genyen menm la a devan wout la, se yon bagay yon moun pa janm panse ki t ap rive ann Ayiti nan moman sa a. W ap wè moun tout kote k ap koupe yo ekip ti branch nan lyann ki gen sou wout yo pou yo jwenn ti gòl pou yo kapab met kanpe pou fanmi yo kapab dòmi. Moun yo pa kapab ankò. Pèsonn pa kapab ankò. M pa bezwen konnen ki sa k genyen, ki moun ki vle genyen, ki moun ki di yo p ap pèdi, se pa sa ki pi enpòtan. Lesansyèl la se lapriyè, pou n lapriye ansanm, pou lapè kapab tounen nan peyi Dayiti, pou lapè kapab tounen nan Pòtoprens. Se sa n ap mande w Bondye. E se sa nou envite tout moun, kèlkeswa kote yo ye sou latè pou yo fè. Pè ki nan legliz yo, Monsenyè yo, se pa legliz Dayiti sèlman. Pè ki nan legliz ki lòt bò yo tou nan kominote ayisyèn ki lòt bò yo. Eseye plis konsantre nou pou nou lapriyè pou lapè nan peyi Dayiti. Kèlkeswa kontak ke nou genyen, kontak la mèt nan Loni, li mèt nan òganizasyon entènasyonal, li mèt nan gouvèneman ki an plas la Ozetazini oubyen nan lòt peyi, eseye fè tout sa n kapab pou ke nou redi fraz sa, ede pèp ayisyen an jwenn yon ti kras lapè. Nou pa kapab ankò. Nou pa konnen ki rèl ki ap dènye rèl pèp ayisyen an. Men m si e sèten ke nou pa rete anpil rèl ankò pou jan bagay yo prale a. Ke Bondye lavi a, Bondye kè sansib la, ke nou ap sipliye jodi a, voye zye gade pèp ayisyen an. Gen yon fim ki te sòti, sa fè petèt yon dizèn dane, ke Bruce Willis te jwe. Se yon fim ki rakonte istwa yon sitiyasyon de tèrè ki t ap pase nan yon peyi an Afrik. Nan fim sa, yo eksplike w istwa yon ekspedisyon lame amerikèn nan ki al eksfiltre yon doktè ki te nan yon ti kominote an Afrik, e kòm yo wè peyi a ap kraze, yo voye de militè al chèche doktè a. Lèske militè yo rive nan zòn nan, yo wè doktè a. Doktè a pa vle ale. E kòm se te yon misyon militè, yo pratikman mare doktè a, yo mete l nan yon elikoptè pou yo fè l deplase. Te gen egalman yon pè ki te nan zòn nan. Pè a di a li menm, yo mèt ale, li p ap abandone moun yo, li rete. E o depa de militè yo avèk doktè a, pè a, li deklare, li di ke, que Dieu vous bénisse, que Dieu bénisse l'Afrique. Epi Bruce Willis, ki te aktè prensipal la, li reponn pè a, li di l ke Dieu a déjà oublié l'Afrique. Fraz sa te toujou ret nan tèt mwen. M pa kwè ke Bondye bliye Ayiti. N ap kontinye rele Bondye. E nou konnen Bondye ap di yon mo kanmenm. Nou redi pastè a ankò ke li pa bezwen pè. Sa n ap viv lan, Bondye pa endiferan anvè li. Bondye p ap abandone nou. Ann rete konfyan. Se vre ke nou ap sibi, n ap travèse anpil eprèv, n ap kriye, nou pa ka dòmi. Menm si nou la, nou genyen fanmi nou ki pa ka viv. M t ap gade Ti Bòs, se li menm ki okipe de tout netwayaj la. M wè l ap sòti avèk yon bann gòl sou tèt li. M mande mesye kot Ti Bòs prale avèk gòl la? Y ap esplike m ke Ti Bòs se anba l te rete nan Solino a tou avèk fanmi li. Li pral chèche yon ti kote deyò a pou li fè yon ti tant. Se reyalite sa nou tout n ap viv. Kè nou tout nou rache, men n ap fè Bondye konfyans. N ap kontinye fè Bondye konfyans. Paske Bondye p ap kite nou wont. Bondye p ap kite sa fini konsa. Nou se pitit Bondye. N ap rete pitit Bondye. E Bondye ap leve tèt nou kanmenm.